Ok, ok, ok. Kijan jèn Ayiti kapab kòmanse yon podcast? Bonjou, bonswa, jèn frè m ak sè m yo. Byenvini sou Dyaspo Ayiti. Podcast sa ki fèt espesyalman pou jèn ann Ayiti yo jodi a, ki vle leve vwa yo, pataje ide yo, epi kreye opòtinite pou tèt yo avèk kominote yo a kote y ap viv la. Jodi a, n ap pale de podcast. Nou kapab wè plizyè moun kòmanse ap fè sa. Kisa li ye? Poukisa li enpòtan? E kijan pou nou kòmanse yon podcast? Epi sitou, kijan travay an ekip ka fè yon podcast la mache? Menm si nou pa gen gwo mwayen, nou pa gen gwo telefòn, nou pa gen yon estidyo, nou ka kòmanse. Anpil jèn pafwa panse fòk mwen gen anpil lajan, fòk mwen gen gwo ekipman, tankou kamera, estidyo, limyè. Non, sa pa posib ann Ayiti, men li ka toujou fèt. Jodi a, n ap montre nou sa posib. Sa posib ann Ayiti, sa posib avèk ekip. Lè m di ekip lan, yon gwoup zanmi ou konnen ki gen menm pasyon ansanm avèk ou, e disiplin, epi vizyon. Pa bliye, w ap toujou gen moun ke w abitye ansanm avè l, ke ou gen yon bon relasyon ansanm avè l, se moun sa yo k ap bò kote pa w. Yon podcast se yon emisyon odyo, ou omwen, ou oswa li kapab videyo. Ou kapab fè toulède tou, odyo ak videyo, tankou jan mwen fè l la. Kote moun ap pale sou sijè ki enpòtan, sijè ke ou renmen, tankou edikatif, sijè kiltirèl, oswa menm sosyal menm ou ka pale de sa. Pa bliye, podcast lan, li pa radyo tradisyonèl, li pa fonksyone konsa. Ou pa bezwen yon estasyon pou lanse e ou pa bezwen pèmisyon tou pou lanse. Ou senpman bezwen yon ide ke ou deja genyen, m konnen sa, ou bezwen yon vwa ke ou genyen, epi jan m toujou ap pwone a, ou bezwen yon ekip. Podcast se mikwo jèn yo. Ou bezwen yon ekip. Lè m di se mikwo jèn yo, se yon fason pou nou rakonte istwa pa nou, jan nou wè lavi a, jan ou e vi w ap mennen nenpòt kote w ye. Bon, li pa bezwen Ayiti sèlman non pou fè podcast lan. Ou kapab gen ide a, ou pa bezwen yon pwofesyonèl tou. W ap toujou gen moun ki gade w e fò w toujou aplodi moun sa yo. Ann poze yon kesyon klè. Poukisa yon podcast enpòtan pou jèn yo? Timoun k ap grandi kounye a. 1, se pou bay jèn yo yon vwa. Gen anpil nan nou, ann Ayiti sitou, ki pa janm tande, ki gen ide men pa gen mikwo. Mikwo, se li ou bezwen avèk yon telefòn. Podcast la, se sa l ye, se mikwo ou pou edike ak enfòme. Jan m di w la, ou pa bezwen yon pwofesyonèl, paske ou pale chak jou, ou kominike chak jou. Sa vle di, gen yon bagay w ap di, epi gen yon moun ki ap tande l. Ou kapab fè l sou edikasyon, si se yon moun ki konnen anpil bagay, ki fè anpil rechèch. E entrepreneur, ou kapab fè l sou agrikilti, Ou kapab fè l sou mizik ke nou pale chak jou. Ou kapab fè l sou sosyete nou an. Ou kapab fè l sou devlòpman kominotè. E lòt bagay tou ou kapab fè l, men ta te vrèman foutbòl, paske tout moun pale sou foutbòl. Pa itilize podcast tankou se yon lekòl. Itilize l pou kreye opòtinite. Avèk yon ti tan, ou ka jwenn patenarya, sipò, sponsor, men sa ap vini. Men fòk li kòmanse avèk travay dabò. Travay ou kapab jwenn nan fiti, ou kapab jwenn travay nan medya, ou ka gen yon pi gwo konpayi ki rele w, e ki vle travay ansanm avè w. Podcast lan se pa jis pale, se yon pòt pou lavni. Se yon pòt pou rankontre plizyè moun, se yon pòt pou poze kesyon, e se yon pòt osi pou jwenn repons. Premye bagay ou kapab fè, w ap chwazi yon objektif. Lè m di sa, m ap di w, mande tèt ou, poukisa mwen vle fè podcast sa? Avèk kilès, ki moun mwen vle pale? San objektif, podcast lan p ap dire. Sa vle di toujou chwazi yon sijè ki klè. Tankou, pa fè tout bagay an menm tan. Tankou podcast mwen an, li ta sipoze baze sou relasyon dyaspora avèk pitit lakay. Sa vle di la relasyon nou. Sa se tèm pa m nan. Direksyon m vle pran se ede jèn ki an Ayiti, epi an menm tan tou ede tèt mwen, epi ede moun k ap viv nan dyaspora ki vle ede Ayiti, e vice versa, pou kominikasyon an ka travel pi fasil. Podcast pou yon jèn, podcast sou lavi kominotè, podcast sou mizik ak kilti ayisyen. Pi senp, pi bon. Pa konplike, pa vin pale de twòp bagay. Kenbe l trè trè senp epi w ap jwenn sa w bezwen an. Chwazi yon podcast non ou dwe. Non an dwe fasil pou moun sonje, fasil pou pwononse, epi reprezante misyon an. Non sa dwe fè pati de sa yo. Egzanp, m ka ba w. Vwa yon, bon, se pa vwa yon jèn non, an nou di vwa jèn yo. Sa se yon non. Yon lòt ankò, jèn k ap bati. Sa se yon lòt non. Ti pale kominote a. Tout sa yo se non ou kapab chwazi. Now, lè nou pale de materyèl, fò nou kenbe materyèl yo a minimòm. Lè m di minimòm nan, ou pa bezwen, jan m te di nan kòmansman, ou pa bezwen yon gwo estidyo. Ou ka kòmanse ak yon telefòn, yon kas pou koute, epi avèk yon mikwo. Kounye a la, si ou pa ka jwenn yon mikwo, ou ka toujou itilize mikwo ki nan kas lan. Bon, kas la pa gen mikwo ladan. Epi w ap chwazi yon kote ki trankil. Yon kote ki pa gen anpil bwi. E li kapab deyò, wi. Toutotan ou deyò, moun ap tande son lanati, ou ap tande son ti zwazo, son lanmè, son pyebwa, li pi bon. Kounye a, ann pale de kisa ki pi enpòtan. Sa ki pi enpòtan nan podcast lan se travay an ekip. Paske se pa tout tan w ap pral jwenn sijè pou pale ou sèl ou. W ap bezwen moun pou ki ansanm avè w. E ou bezwen pou podcast la dire yon ti tan pou li ka ba mache. Men lè li yon sèl moun tankou jan m ap fè l la, li yon ti jan difisil, men avèk tan, w ap vin pi abil. Yon ekip senp ka gen yon animatè, moun ki ap pale a, yon teknisyen, epi yon moun ki responsab kontni, epi yon moun ki responsab rezo yo. Rezo sosyal, an nou di rezo sosyal. E E sa se ekip lan sa. Men ou gen dwa pa bezwen tout moun sa. Li kapab just de moun. Menm si se nou de oswa twa moun. Pa pwoblèm. Sa deja bon, e de moun, twa moun, kòm anpil jèn Ayiti toujou mache an ekip, tan pou n ap pèdi tan mache pale de lòt bagay, fòme, nou gen telefòn, nou gen, e nou gen kas. Bon, nan ekip, pa gen siperyè, pa gen moun ki initil. Chak moun gen yon valè. Ou konprann? Chak moun gen yon valè, chak moun gen yon bagay yo kapab pote nan ekip la. Lòt bagay ankò, lè w ap fè podcast la, menm mwen m gen ti pwoblèm ak sa, se pale klè, regle pwoblèm yo bonè pou pa twouve, tankou pafwa m konn jwenn son m pa vle, konn gen e limyè, pou m kapab gen yon moun ki vini ki frape pòt la, tout sa. Chèche jere sa yo e anvan menm ou kòmanse. Epi, nan sans ekip lan tou, toujou klè sou wòl chak moun. Chak moun dwe konnen kisa yo ap fè, kilè yo sipoze fè li, paske ou konnen kote ki gen dezòd, l ap kraze. E dezòd se bagay ki kraze ekip pi fasil. Ahan. Kounye a la, katriyèm bagay k ap pale se disiplin ak regilarite. Chwazi yon jou, yon lè, epi respekte lè a, respekte angajman ou genyen. Podcast se yon responsablite. Depi w deja fè moun yo konnen, boum, w ap lage, gen moun k ap tann pou yo wè kisa w ap lage chak jou oubyen chak 2 jou, chak madi, chak vandredi. Epi, segman yo, kijan pou fè podcast la grandi. E premye bagay w ap fè, w ap pataje sou rezo sosyal. Pataje epi toujou rete ap tèks zanmi. Apre anrejistreman, ou prale sou Facebook, WhatsApp, YouTube, TikTok, ti videyo, e kout pou ki fè sa mache. Mwen menm, mwen plis baze sou YouTube, paske nou gen yon devwa avèk ekip Boukoulou TV an, k ap travay ansanm avèk nou, pou nou fè channel la grandi. Angaje kominote a, mande moun kòmantè, reponn mesaj, epi poze anpil kesyon, e envite moun pale nan, paske podcast la se dyalòg li ye. Ou gen dwa pale ou sèl ou, men se dyalòg m ap pale ansanm avè w kounye a. M ap pale avè moun k ap gade m, ki pral tande m. Menm konsèy m ap ban nou, m ba tèt mwen li, pa dekouraje. Paske nan kòmansman, pa gen anpil moun ki ap koute. Pa gen anpil moun ki pral koute w, nou konsa, rezilta ap vini wi. Paske se pou rete, w ap fè l toutan, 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 rezilta ap vini. Men nan kòmansman, ou poko pral wè rezilta. Ou poko pral wè rezilta. M ap fè yon ti jan pale vit paske m vle bay anpil bagay nan yon ti tan. Kounye a, mesaj motivasyon pou jèn yo. Jèn frè m ak sè m yo, Ayiti pa manke talan. Ayiti pa manke vwa. Sa nou menm nou manke, nou manke inite, nou manke ini nou, nou manke travay ansanm. E mwen menm, avèk ti tan m fè m ap travay ansanm, nou manke disiplin avèk estrikti pou fè yon seri de bagay mache. Paske nou gen yon kilti lant, tout moun fè bagay yo lant, oubyen jan n te ka di laissez faire, tankou tout moun bay vag. An nou pa fè l konsa. Bati tèt nou. Ede kòmantè yo chanje naratif. Si nou travay an ekip, si nou kwè nan tèt nou, si nou pa abandone, nou ka reyisi. Paske pa bliye, mond la pa vanse, menm si w fè l, ou ka fè l nan nenpòt lang, si yon moun vle koute l, li ka toujou itilize AI pou translate sa w ap di a. Pa dekouraje pou di lang kreyòl la pa tèlman gen anpil moun global ki pale l, se pa sa. Si ou gen yon ide, ou gen yon vwa, yon ekip, ou deja gen tout sa ou bezwen pou kòmanse. On ti grenn telefòn avè on ti headset ki gen mikwo ladan, boom! Pa tann demen, kòmanse jodi an. Paske mwen menm, mwen te pran anpil tan pou m kòmanse, paske m toujou ap di fò m gen tout bagay yo, fò m gen yon bon mikwofòn, fò m gen yon bon kamera, fò m gen guest ke moun konnen. Non, li pa sipoze sa. Li pa sipoze sa. Si li pa sipoze tout sa, ou jis bezwen yon direksyon. Ou jis bezwen yon direksyon. Tankou mwen menm, se nan telefòn m ap fè podcast la. On lòt bagay m t ap bliye di, ekri plan episòd yo. Epi lè w ap fè entèvyou avèk moun, toujou voye on lis kesyon ou ta renmen poze, menm si ou pral poze mwens oubyen plis kesyon, men fè guest la konnen de kisa nou pral pale. Paske pa bliye se pa tout moun, se pa tout moun ki vle vi prive yo deyò. Sa vle di, lè ou gen yon guest, pa kouri al poze li kesyon pèsonèl. E nou ka toujou diskite sa off the air, anvan menm nou monte. E si ou pral pale yon bagay vi pèsonèl oubyen yon topik ki sansib, fòk guest la merite pou l konnen de kisa ou pral pale. Men si te vi pa w ap rakonte, li pa yon pwoblèm, ou gen dwa pale de sa w vle, jan w vle, lè w vle. E pa bliye podcast lan se yon bagay, podcast pa yon bagay ki new, se pa yon bagay ki vini kounye a, gen moun ki te konn fè l nan lòt fòm. Paske si n ap swiv byen, mwen menm lè m t ap grandi Ayiti, te gen tout kalite fòm podcast nan radyo. E yonn, m sonje, lè m te timoun, si ki te toujou, m pa konn, m pa sonje si te nan radyo KB oubyen Sitadèl te konn ye, li te toujou di, woy, woy, lè vwala, yon bagay konsa. Yes. Woy, lè vwala. M sonje sa. Se yon fòm podcast li ye. E konn li, nou potko gen tèm sa yo moun yo itilize kounye a, men nou te gen yon moun ki te konn toujou ap rakonte istwa nan radyo yo. Tout sa se podcaster yo te ye. E nou gen anpil moun ki te gen talan. Gen yon istoryen m tande, m kwè se Jean Julien misye rele, misye bon anpil, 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 anpil. Lè m ap tande misye, misye ap ba w istwa Ayiti, monchè. Antouka, m ap di nou mèsi dèske nou te pran ti tan sa pou nou tande m. E jan m di w la, podcast mwen an rele Dyaspo Ayiti. E kote nou menm nou pale de relasyon e moun k ap viv nan dyaspora avèk pitit lakay. Epi, depi w gen yon ide, pataje l epi rete konsistan. E pa bliye, depi yon moun pran yon minit, 2 minit tande w, fò w respekte sa. Fò w respekte yon moun ki etire yon ti tan nan jounen li pou l tande yon mesaj ke w ap fè pase. Moun nan pa konnen w, men li respekte tan, li respekte mesaj ke w ap fè pase a. Se sa k fè m ap di nou, jèn pa dekouraje. Gen fason nou kapab fè avni nou, gen fason nou kapab fè lajan. Men anvan tou, pa fè l pou lajan, fè l tankou se yon bagay ke ou renmen. Ou ta renmen yon mesaj pase. Pa janm kòmanse yon bagay pou lajan. Toujou kòmanse l paske ou renmen l epi ou ta renmen pataje l ansanm avèk yon lòt moun. Ok? E m kwè m ap kanpe la. E until next time, stay blessed. Nou se Diaspo Haiti. E pa bliye e abòne, e likes, pataje e videyo sou YouTube. Boukoulou TV a. Boukoulou TV se yon medya ki an Ayiti, e precisely nan zòn Obòy, k ap fè yon bon travay. E mesye dam yo prete mwen platfòm yo pou m fè mesaj mwen an pase. Nou travay an ekip. Pa bliye, tout mesaj w ap tande m, m ap toujou di w, travay an ekip, pa gen anyen ki ka fèt san se pa ekip. Nou pa ka fè tout bagay. M ka bon nan mikwo, yon lòt bon nan kamera. Mwen ka bon nan kamera, yon lòt bon nan mikwo. Men n ap bezwen tou de. E ou gen dwa bon nan tou de, men ou p ap janm ka master youn vre. Ou konprann? Sa w bon an, rete ladan, kite lòt moun nan fè travay li. Dakò. Ciao.